Medam e mesye, medam e mesye, Washington DC. Chita tou. Oh, bonswa. Kòman chita konsa la? Bon, dat m pa wè nou, kote nou ye konsa? Ah, nou nan lari a, pitit. Oh, n ap fè sa k bon? Kote sa a? Oh, bon, Chili plen bwas n ap brase wi. Oh, pa gen bwas pou nou non fi. Pa gen bwas, sa k fè sa? Nou pa jwenn bwas. Bon, mwen m jwenn kont bwas, mwen m brase anpil. E la, sa fè m pa ka jwenn yon nèg nan Chili, an. Gadon koze, kote sa soti? Sa k ap pran la? M pa konnen non. Bon, menm mwen ki gen mechan dèch, m poko ka jwenn nèg nan Chili, mwen m pa ka jwenn nèg. Kisa m genyen? M ta renmen konnen kisa m genyen, men mwen. Poko. Men mwen, sa m genyen? Kisa m genyen? Mwen ap fin pran tout nèg yo, mwen m pa ka jwenn, dat maten a la m pa ka jwenn yon nèg. Hein? Sa m genyen? Non cheri, se pa sa, nou pap bon non. Nou pap bon. Kòman nou fè pap bon? Non cheri, nou pap bon. Mwen ki ansyen moun cheri, se mwen pou jwenn gason atè a la cheri. Mwen kòm ansyen moun fò m jwenn yon nèg. Nou pa ka fin ranmase tout nèg yo, mwen m pa ka jwenn youn, mwen kòm ansyen moun. Gade m byen, gade m byen. Sa kisa m manke? Gade, gade. Ou ka kanpe la. Ou ka, ou ka kanpe la. Mwen cheri, sa m gen? Kisa m gen? Kisa m gen? Pa bliye koko se pa dèyè l gade cheri. Wi, m konnen koko m se pa dèyè l gade cheri. Ou pa ka trese zen. Mesye yo renmen l konsa cheri. Mesye yo renmen l konsa. Mesye yo renmen l konsa. Sa fin pran tout nèg mwen m pa ka jwenn yon nèg menm. Koko pa dèyè gade, pa devan. Menm si koko gade pa dèyè cheri. Mwen mèt te fè sa pou te fè la. M ap jwenn ansanm avè nou tande. M ap jwenn ansanm avè nou. Pa okipe w, m ap jwenn ansanm avè nou.